Menm si m pa pale a Izo aswè a, m gen dwa pa pale a Izo aswè a, thank you. Men demen maten kanmenm, m ap pale avè l oubyen m ka moute sou gwoup Viv Ansanm lan epi m poze pwoblèm nan. Ou wè kote m kòmanse ap pale a pèp la la? Kòm mwen wè tout Viv Ansanm pran konsyans, yo vle swiv mwen, e anpil nèg nan Viv Ansanm, yo menm tou y ap fè m pran konsyans pou gen bagay kòmsi pou m pa kite rive bò kote pa m. Depi m ta wè nèg yo sòti, m wè nèg yo pa vle tande m tout bon, yo kontinye ap kidnape moun, mwen menm, m ap parèt la nan menm live sa pou m di w mesye, e pèp la mwen m pa ka ba nou manti, nèg yo kontinye ap kidnape moun pa pase tèl kote. Paske e mwen ki te di nou, nèg yo pran konsyans yo p ap fè tèl bagay, men nèg yo retounen fè l, m pa pral nan gè avèk yo, pa vin tèl kote. Ou wè mwen menm frè m, m pa bezwen vin la pou moun ap wè m, pou moun ap tande m vin ap fè show off medyatik. E pa sa m vin fè la frè m. Nou nan yon peyi kote mwen menm, gen bagay m p ap ka rakonte w la nan live sa frè m. Mwen menm m fatige a sa k ap pase nan peyi an. Èske w konnen anpil nèg pa.